Bonjou, bonswa. Jodi a nou pral moutre ou kòm e nou pral moutre ou e ti aparèy sa ki se yon nivèl otomatik topografi. Kisa li fè? Aparèy sa se yon aparèy ki la pou li sa ka nivèl. Ou ka fè yon relve topografik avè l. Ou ka pran yon nivèl avè l. Lè n ap pale de nivèl, n ap pale de nivo. Ou ka fè yon replanteo de kota. Ok. Ou ka sa ka kota ansanm avè l. E jodi a m pral moutre w diferant pati nan ti aparèy sa. Sa nou te ka rele nivèl otomatik topografi. Pa bliye an pasan m ap di w, mwen se yon topograf pwofesyonèl, si toutfwa ou inisye nan topografi, ou ta renmen gen kèk done, ou ta renmen gen kèk bagay an topografi, ou ka toujou, m ap kite imèl mwen, ou ka toujou antre an kontak avè m via mail mwen, ok, e pou mwen ka ede w, oubyen pou nou ka pataje ide, konesans ansanm, pou nou ka fè pataj dè zide. E mi aparèy la, se yon Precision X6 06819. Ok. Li se yon AL32. Jan nou gade la. Jodi a mwen pral moutre w chak ti bouton sa yo, ki sa yo fè. Sa se aparèy la, ki se yon nivèl otomatik. Plak sa n ap gade anba a, nou te ka rele l yon plak a base. Byen. Baz la. Se sa ki pral chita sou trepye a. Jan nou kab gade la, men vis, tou vis la, lè w fin mete l chita sou trepye a, ou mete trepye w a plizoumwen a nivo, paske trepye a pa fèt pou l mi wo mi ba, plizoumwen a nivo, sa fè m di w plizoumwen, paske trepye a pa gon nivèl sou li pou w wè si l a nivo, men a lèy nu, ou ka gade plizoumwen nivo epi w mete l chita ou vise l, byen vise l pou aparèy ou pa tonbe. Sa se premye aparèy ki gen nan topografi a, aparèy de baz. Gen nivèl otomatik la, gen tal e tewodolit, sa nou te ka rele talkimetri, ou apre nou pral vin jwenn estasyon total ki gen plizyè vèsyon. Menm jan nivèl la tou gen plizyè vèsyon. Gen nivèl a lazè, sa pa gen lazè. Ok. E, ya. Mwen di w sa rele bas, baz la, plak a base. W ap wè la li gen 3 bouton. Chak bouton sa yo rele yo e bouton nivelasyon. Oubyen nou te ka di bouton, 3 bouton sa yo, se 3 bouton ki pral nivèl machin nan, ki pral met machin nan a nivo sou trepye a. 3 bouton sa yo. Ok, 3 bouton sa yo. Ki pral met machin nan a nivèl sou trepye a. La nou kab gade, sa la gen yon ti sèk, yon ti dlo ladan, enben yo rele sa e nivèl sikilè, nivèl sikilè. La, depi a 3, depi w ap jwe 3 ti bouton sa yo, 2 premye yo ap antre yo, an pas, ou fè l sou fòm anndan, jan m ap fè menm la, grenn ki dèyè a la, ou sòti l, enben, e ti dlo a sipoze chita anndan ti sèk la. Lè sa, nivèl mwen, li a nivèl. Ok. Bouton sa n ap gade la, n ale, bouton sa, yo rele l bouton enfoke. Bouton enfoke sa, ki sa l la? Se, pa egzanp, oksilyè a gen dwa lwen m. Ok, si li lwen m, ebyen, se sa n te ka rele yon zoom. Mwen diminye l, mwen rale l vin jwenn mwen. Bouton sa t la, se yon bouton d'ajusteman de lekti orizontal. Pa egzanp, de orizontal. Pa egzanp, pou m jwenn lekti a klè, pou m jwenn li byen, byen klè, mwen ajiste l avèk ti bouton sa la. Ok, mwen ajiste li la. Sa n ap gade la, sa se yon retwovizè. Pa egzanp, lè m sou aparèy la, e, pa egzanp, pou m pa pèdi nivèl mwen. La, otomatikman, m ap gade aparèy la la, zye mwen la nan okilè a, ok, nan okilè a la, ok, otomatikman, w ap wè gon ti miwa, w ap wè la gon ti miwa ki parèt la, m ap gade, m ap gade nivèl sikilè mwen an. Si m pèdi nivèl la, otomatikman, byen rapid, m ap gentan wè sa, pou mwen gentan ajiste l. Ok. Mwen bon non, e sa rele objektivo de devan la. Devan la. twa bouton sa yo se bouton de nivelasyon. Anba sa a, li rele base oubyen plaka base oubyen baz la, si m t ap di l nan lang pou nou. Epi, la kote ou mete zye w pou gade a, sa rele okilè. Bouton sa rele bouton enfoke pou m bay zoom, pou m rale. Sa se yon bouton dajisteman. An gwo, yon laj se sa nivèl la gen ladan. Li pa gen anyen ki konplike, li pa gen yon bagay konplike. Kounye a w bezwen konn fè lekti sèlman. Kòman w ka li yon lekti sou mi an? Mi an se règ ou konn wè moun nan kenbe nan men l ki tou long nan. Sa se yon aplon. Oke, aplon sa, ou itilize l, pa egzanp, si m gen yon pwen konosido oubyen yon pwen ke mwen konnen, enben la, mwen mete, mwen itilize aplon sa la, mwen mete, oke, sou egzakteman, ou mare l anba trepye a, ou mete l sou pwen an la, oke, kounye a pou m ap travay. Sa se yon nivèl sikilè. Nivèl sikilè sa, sa se pou mi lan, pou règ gradye a yo mete l. Paske lè oksilyè a kenbe règ la, dèfwa li kenbe l mal, li kenbe l kwochi, li pa menm rann kont si l kenbe l kwochi. Enben, yo, sa se yon sòt de, ki pou ede oksilyè a rann kilè règ la dwat. Depi ti dlo a ladan, l ap mete l nan règ la, l ap kole l nan règ la, l ap fouye l konsa, l ap kanpe. Depi ti dlo a dwat anndan sikilè a, sa vle di règ la dwat. Epi l ap fè yon tchèk, paske yon topograf ansanm avèk oksilyè l sipoze gen bon kominikasyon, yo sipoze gen radyo kominikasyon pou y ap kominike detanzantan. Ok. An gwo e an laj, se sa ki gen yon nan yon nivèl otomatik topograf. Sa m te bliye di nou sa, sa n ap gade anlè a la, ti bouton sa la, sa se yon sòt de giya, yon gid ki pou gide m. Lè oksilyè a al kanpe a mi la, otomatikman mwen gen alinyeman sa la, m ap ka jwenn mi an byen rapid. M ap ka jwenn mi an byen rapid. Sa se nan konpayi ke m te achte. M te achte l se NGO. Sa se nan konpayi ke m te achte aparèy sa. E trè pwochènman m gen pou m prezante ou yon tewodolit e fonksyon li, bouton yo, ki sa chak bouton yo fè, paske li pi konplike. E apre sa, pou m prezante w yon estasyon total. Estasyon total la gen plizyè mak e gen plizyè vèsyon. E m espere m ap prezante w, m pa di m ap prezante w tout nan vèsyon yo, men kanmenm m espere m ap prezante w youn nan vèsyon yo, men yon vèsyon ki plizoumwen resan. Ni talkimetri a tou. An gwo e an laj, se sa m te pote pou ou pou nivèl otomatik topografi a. Nan jou k ap vini la, m ap montre w kòman pou fè lekti sou yon mi, kòman pou li yon lekti sou yon mi. Lè w fè yon lekti pou konnen kòman ou ka entèprete l sou mi an byen rapid, byen fasil. An gwo e an laj, se sa m te pote pou ou. N ap kwaze nan yon pwochen videyo. Tchaw!